M ap di yon gran bonswa e yon gran bonjou a lemond, sa pral depann de lè w ap tande mesaj sa. Non pa m se Krèk Satan Stelo ke Jeneral Mariani nan non Ti Masansè pitit kapwal lapli. E m ap di tout popilasyon Kafou, popilasyon Maryani, popilasyon Imakile, Makòm, Mèje, Gresye, Lanbi, Leyogàn, tout moun nèt. Gen lè lè n pale ansanm a Leta, se sentiwon Leta nou detache nan senti l pou vin ba nou baton. A chak fwa nou di Leta nou pa nan kont ansanm avè l, pou l ta jere sistèm sa k ap kraze Maryani an, li pa janm fè anyen. Yo vini, yo konbine ak nèg karavàn Steve Karoly sèmante e pou l pòv, tan pou l pa ta retire nou Maryani. Men mesye, ban m di nou pawòl, antanke yon moun ki gen kòb k ap gaspiye nan peyi a, k ap finanse bandi pou l goumen pou yon sistèm, pou zòn ap kraze, pou yon popilasyon ap kouri kite kay li. M panse ke si bandi te anvayi yon zòn min, popilasyon an t ap pran laprès, yo t ap rele epi tou yo t ap di men ki pwoblèm bandi ba yo, bandi fè yo kouri kite kay yo, epi bandi ap fè zak sou yo, vyole pitit yo nan zòn nan. Mesye nou pa wont? Pou nou gen kòb se menm nou menm ankò olye n ta ede ti malere, ti malerèz yo k ap mal pase nan lari ak pa ka peye lekòl pou pitit yo, se menm nou menm ankò k ap finanse nèg bal ak zam epi pou vin met yon popilasyon deyò nan yon zòn kote l ye mesye. Men kilè n ap sispann antanke gran nèg? M panse kòb sa yo nou genyen n ap finanse nèg sa yo. Se e pran n t ap pran yo pou n ede malere malerèz yo. Kounya la, n ap lwe cha nan men Leta pou n fè biznis. Pou n fè cha pase moun 4000 dola, 5000 dola. Fè travès pou bandi pa fè zak sou yo. Epi malerèz yo la ap soufri, nou pran bako, vin kraze ti byen yo genyen, ti bagay kote y ap defann, ti kòb manje yo k pa menm ka peye lekòl pitit yo. Pandan nou se gran nèg e pa menm ede n ap ede yo. E konsa n vle detwi Maryani mesye. Mande popilasyon an ki frekante wout la ki zak bandi yo fè sou yo. Ki konbyen nan yo nou kidnape, konbyen nan yo k pèdi telefòn yo, bous yo. Leta lè n di n pa nan kont ansanm avè w, e pa pè n pè non. Dayè ou rekonèt nou gen zam nan men nou, nou gen bal nan men nou. Nou fòme gwoup gang nou ki se Karavàn ansanm a Mikmik, ansanm a Jean Luckson, Malòs Jim yo, Sonsonn Ronald, wè jan m di w lan, epi kòmandan Era, tout nèg sa yo nèt. Yo nan goumen. Nou konbine ansanm avè yo pandan nou konnen nèg sa yo ap plede touye pitit moun maten, midi e swa. E Steve Karoly ankò, ou gen byen w sou ray la. Wi, ou gen byen w sou ray la. Nou konn sa. Lè w te konn vin sou ray la, alepòk sa, e lekòl m te ye. Sonje w te konn vin sou ray la nan elikoptè. E lè w te konn desann. E menm nèg karavàn sa yo ankò ki te mande w yon kòb, ki te fè w te fèmen Magwana. Ou te gentan vin a plizyè bout kontenè anndan an pou te travay. Ou te gen plizyè sekirite anndan ki te konn ap bat nay pou tout bagay, maten, midi e swa, sekirite sou pòs. M te konn pase jounen anndan an tou. Lè konsa ou t ap gentan fin fè bagay ou anndan an. Si se pa t nèg sa yo ki te takse w yon kòb, menm jounen jodi a ou pa menm wont, se nèg sa yo ou pran kòb ou ap finanse zam ak bal pou mete n deyò pandan nou se timoun zòn nan, nou fèt nan zòn nan. E pa zòn nou vin pran non gran nèg yo, k ap finanse nèg sa yo bal ak zam ki t ap touye pitit moun, k ap trete yo bandi k pa janm jwenn yon ti bout 22 sou yo a. E lakay nou nou ye, tande. Leta pran reskonsablite w, kòm e ou menm k ap lwe gran nèg sa yo cha pou yo bay bandi yo fè zak nan lari pou yo, sa e di wè la? Peyi a gangsterize nèt. A di menm boujwa antre nan fè biznis pa l avèk materyèl leta l ap lwe l pou l voye kraze byen malerèz yo, e kòb li lwe l la l tou fè l tou nan pasaj yo. M konprann nou mesye. Nou pa bezwen fè batay la avè nou an politik. Nou pa nan politik nou menm, tande. Nou pa vin fè politik. E timoun zòn nou ye. Tande granmoun. E nan zòn nou nou ye. Leta pran reskonsablite w ankò. Kounya la wè nèg yo ap met dife nan bagay moun, kraze kay moun. E moun Kafou k ap sitire yo. Nou gen zam ak bal ankò m di nou pou n kanpe goumen. E mwen k di l, Jeneral Krèk Satan Stiloke, pitit asansè. Nou ka kanpe goumen. Lè n di Leta n pa nan kont avè l e pa lach nou fè. E malere malerèz yo k ap frekante wout la n pa vle k soufri. Men gade pou yon dam ap pase a manman l a papa l la, cha a tiye l. Poukisa? Yo lage l atè a pou yo te ka di e nou menm. Ou konn poutèt kisa? Poutèt nou menm nèg ak zam. Wi nou mande moun yo yon ti patisipasyon pa yo lè y ap pase nan lari a. Paske nou gen zam nan men nou fòk nou manje fò n fonksyone. Èske w panse e kidnapin pou n te fè pou n te alèz? E moun k ap pase nan lari yo pou n te vyole pou n te alèz? Èske se pa moun k ap trimèsi yo k ap pase pou yo jere nou pou n fonksyone? Bon yo pa gen pwoblèm ansanm avèk sa epitou nèg yo etone de sa. Èske nou mande yo 100 000? Nou detounen machandiz yo? Nou fè kidnapin sou yo? Èske n fè kadejak sou yo? Nou vòlè bagay yo? Mesye, jere sistèm n ap jere a tande mesye. Kòm nou konn sa n ap fè a, m pa nan goumen politik e lakay mwen m vini, pran reskonsablite w Leta pou konn sa w ap fè. E moun Kafou yo nou di w sa tou. Nou pa voye moun pot nouvèl ba nou e nou k pot komisyon n ale. E pa pè n pè. Kòm nèg yo kòmanse rantre nan kraze bagay Maryani epi boule, tann repons nou an tande. Paske nou kite moun fè avan pou yo pa di e nou menm. E konsa n ye nou menm. Nou menm Asansè, nou pa janm enmède moun. Nou toujou ba moun devan nan fè nou. Paske nou konn fòs nou e n pa enmède pè keseswa moun. Nou konnen nou pi piti nan endistri a. E sa k fè n pa enmède okenn moun. Men pa pran n pou timoun, tande. Kòm e konsa n kanpe, kanpe jan n kanpe a, moun Kafou yo. Jan ke Maryani ap soufri an, m panse ke zam nèg yo gen nan men yo avèk bal, kòm yo gen cha blende, Kawouli lwe pou yo, epi pou yo kraze zòn nan, nan jou yo n ap tcheke wi, tande. Soufrans Maryani ap andire a, m panse ke n ap jwenn li tou. Lè sa pa twouve nou pa bon non. E m byen renmen nou. Paske, si n te dyab pou mwen, m pa t ap grandi nan wotè sa, Maryani m te ye, m te konn travèse Kafou e la m te lekòl. Malcolm X, Kolèj Frè Lison, Kolèj Sen Gregwa e tout la ou m te lekòl Kafou. M panse ke si n te yon dyab pou mwen, m pa t ap la menn. M byen renmen nou. Men e pa mwen k ap fè nou mal non, menm antouraj nou ankò k ap rann nou sibi tande. Pran reskonsablite nou. E moun Makòm tou wi, k ap sitire Jean Luckson k ap desann avèk gwoup gang ni anba a. Wè jan m di w lan wi. Pran reskonsablite nou tou. Kòm nou te bloke lari a anba a, wè n te pran nèg yo n te desann. Nou debloke lari a, nou di nou pa kite nèg yo fè sa ankò. Menm okenn moun nou pa t pichkennen anba. Yon fason.